Jodi an se mèkredi, mèkredi 8 janvye 2025. Bon, m ap fè ti videyo sa pou m pale avèk pèp ayisyen an, m ap fè ti videyo sa pou m pale avèk moun ki ap chache laverite. M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun ki ta renmen konprann yon pakèt bagay k ap pase nan peyi Dayiti. M ap fè videyo sa pou m ede yon ekip moun podyab ki nan dyaspora, men ki pa konn reyalite sa k ap pase nan peyi an. E m wè anpil moun ap fè anpil tole sou sa k rive Theriel Thelus avèk Janmsotba. M ap sèlman raple nou e pa sèl Theriel Thelus ki ap detwi ti jèn ann Ayiti. Theriel Thelus se yon ka kòmsi nou te konn toujou ap di l. Sonje m te konn toujou ap raple, m fè moun sa yo di tenten lè yo vle. Men kòm moun ki dezapwouve Theriel Thelus lan, li pa menm moun avè m, se yon milyonè. E nou tout kounye a nou tande l. N ap remake mesye Janmsotba, m salye w. Mesye Janmsotba, m salye w. M salye Janmsotba, e premye fwa tou m site non w. Nou konn ki rezon k fè m pa t janm site non Janmsotba? Paske si m te manke pale byen de Janmsotba, si m te manke di, a, diskou Janmsotba a se yon diskou ki bon pou pèp la, ou t ap tande yo toujou di Janmsotba nan gang a Babekyou. Malgre m pa janm site non Janmsotba, n ap remake Theriel Thelus di Janmsotba nan gang avèk Babekyou. Pèp ayisyen m di nou sa deja, m jire sou vi m, pou listwa e pou laverite. Moun ki vle kwè m ap kwè m. Sa k pa vle kwè, detraktè m yo, moun ki pa vle wè m yo, pou yon rezon ou pou yon lòt. Paske m konnen m gen anpil ènmi. E m konnen m fè tou pou m gen ènmi yo tou. Paske m ap goumen, m ap mande dlo pou tout moun bwè, m ap mande bon jan lopital, m ap mande inivèsite, m ap mande pou kraze sistèm lan. Kiyès mwen ye pou m ap mande pou kraze sistèm lan? M pa t ap pa gen ènmi. M ap gen ènmi nan laboujwazi, m ap gen ènmi nan klas politik la, m ap gen ènmi nan mitan moun pòv parèy mwen yo. Paske ki pa konprann reyalite batay mwen an, ki panse yo ka bare m lawout. Brèf, m pa t janm site non mesye Janmsotba. Paske pou yo pa t janm atribiye l avèk gang. Men, mesye Janmsotba sèlman fè nou wè klè, men m te toujou ap fè nou wè klè. Kòm nou toujou di se yon chèf gang, yon chèf bandi, nou pa t janm vle tande m. Ki moun ki sonje yon lè m te fè yon voice, yon voice ki t ap sikile, e pa mwen ki te fè l. M fè youn nan nèg mwen yo fè yon voice, m di pou nèg lan di nan voice lan, e kote n ap pale la, nèg yo rele Babekyou sou Bèlè, Babekyou al nan yon reyinyon, lè l rive, chalè avèk Kempès touye Babekyou. Rapid, Theriel Thelus poste pou l boukannen ki nouvèl? Randevou nan ti koze ak TT pita pou m ba nou tout enfòmasyon. Mwen menm kòm kè cho, pou m te kache yon kote m pa t pran lari, m kouri al pran lari, epi rapid li fè yon lòt pòs pou l di, e m sot voye pase anba a la, pou l boukannen anfòm, pou l boukannen pa gen anyen, pou l boukannen e ap bay blag a zanmi l. Nou tout al regad pòs Theriel yo. Sa vle di se yon nèg ki di ni sa l konnen, se yon nèg ki di ni sa l pa konnen. Li fasil pou w fè yon jounalis ki aletranje fè tenten wi. Li fasil pou itilize medya an liy yo wi. Il sifi ke m gen nimewo nèg la, m ka fè nenpòt moun mwen rele l, ba l enfòmasyon sou yon gwoup ame ki anfas mwen wi. Ann di m ta leve goumen avèk Kempès. M ta bezwen fè yon enfòmasyon pase sou Kempès. Enben, m annik fè nenpòt moun ki gen nimewo nenpòt moun medya an liy yo rele yo, di l. M annik fè yon nèg mwen fè yon voice, m fè l lage. Yon voice k ap sikile e kote y ap pale de tèl bagay. Nou tout fokis sou Theriel. Men èske kot jounalis ki te di m pran bal la? Kot jounalis ki te di m antre nan yon tou rego, lapolis voye gaz nan tou rego a e m mouri nan tou rego a? E pa sèl Theriel k ap detwi moun. Jodi a sa k rive Theriel la, m swete lòt medya an liy sanwont yo pou n sispann fè makak, sispann ap bay manti, ap bay fo enfòmasyon. Theriel se yon nèg ki, Theriel koz Sexy mouri. Theriel koz H-Taliban mouri. Theriel koz yon ekip lòt ti jèn pran zam wi. Pa egzanp piti a animatè a. Waw m pa ka sonje non misye monchè. Animatè a Ed Lazarre. Misye rive nan yon faz. Ou gentan pibliye l kòm bandi. Ou di l anndan vilaj. Kounye a li pa gen le chwa li menm kounye a. Li pran lari l al jwenn yon kote lapolis ap touye l. Di dyab bonjou l ap manje w. Pa di dyab bonjou l ap manje w. Li tou ret nan vilaj. Men se ou menm wi ki met Ed Lazarre kote l ye la, a bouch ou Theriel. E ou menm ki koz yon ekip lòt ti jèn nan geto a. Ou di pa gen moun serye nan geto a. Epi lè w ap di tenten a bouch ou yo, Lè w ap kimen nan swadizan emisyon w yo, depi yon moun annik fè yon kòmantè ki pa an favè w, ou di ou gentan wè moun sa pa bon moun. E sèl ou ki gen tout bon enfòmasyon. Ou koz yon pakèt ti jèn mouri lòt kote. Jodi a la vérité, la vérité est têtue, la vérité est comme la lumière.